Jackito ap travay nan zòn nan, nan Nòdwès? Nòdès. Nòdès, yeah, Nòdès, eskize m. Ap travay nan Nòdès. M kòmanse antre la, e sa m wè yo, m di, oh, m te tande travay, men m pa t konnen si se nan nivo sa. Monchè, e Jackito, e se vre, se modèl sa a nou bezwen nan peyi a. Mwen felisite w piblikman, mwen menm Fresh la, ou konprann, m toujou kritik anpil. Kòmsi lè m ap kritike, m kritike paske m wè tou. M wè gen bagay ki pa fèt, men fò m onèt tou lè gen bagay ki fèt. Piblikman, Jackito, mwen menm, m felisite w e m swete gen plis moun tankou w. M swete jwenn plis Ayisyen tankou w. Se sa a nou bezwen. Kenbe fèm, epi konnen tou, e nenpòt lè w ta bezwen yon kout men minim ke l ta ye, m la. Paske mwen renmen sa. Mwen renmen sa. Bravo. Felisitasyon, Jackito. Se bagay la dirèkteman, m pa ka pa di yon mo. M vle w konnen ke mwen menm mwen toujou kwè ke prezans mwen nan lavi antank atis, yon sansiblite ki regwoupe tout atis e fanatik. Sa vle di ke lè m egziste, m ap travay yon kote, m pa sèlman wè m ap travay non, m wè atis yo ap travay. Epi kèlkanswa lè y ap vin rejwenn ou, e fyète sa w genyen an, anpil atis pase la, lè Annie te vin la, lè Izolan vin la, lè Dener Ceïde vin la, lè Reginald vin la, mwen santi prezans tout nèg yo, e gen nèg ki poko vini, nèg m pap tann se nèg kale deja yo, mesye koupe kò yo, mèt ret kote yo ye a. Men sepandan nou konnen ke tout atis ayisyen konnen byen ke travay nou an, nou gen yon kè sengilye, se yon grenn kè li ye, se yon kè damou. Donk, one love. Gasyon pou patisipe. Wi. Mwen vle nou santi kote ke se tankou se tankou lè w al nan konbit, mwen menm lontan lè m te konn al nan konbit ak granpapa m, ou wè grann mwen vin ak pwa met pwa sou dife. Nan tèt pa l on lòt moun ap pote mayi a kanmenm. On lòt moun ap pote diri a pou nou mete tèt ansanm. Se vre ke m pa m pa m pa di nou pa travay, mwen respekte travay jounalis yo anpil e m toujou di sa. Si jodi a gen yon kanal ki egziste ke nou menm nan dyaspora atis nou konnen ke kanal la te egziste se gras a jounalis. Paske si se pat nou menm ki te voye mesaj la vini pou nou te wè grandè travay la epi lè Dominiken ap ranse avè nou, si pat gen jounalis ki pou te pran videyo, pran foto ki pou montre nou, ki pou fè nou santi nou revòlte, jounen jodi a nou tap still rete, nou tap gen rivyè masak la men nou pap gen kanal ladann. M panse ke vrèman nou reyisi paske konbyen kòb pou nou ta gen pou nou ta ka met tout jounalis sa yo chita jodi a? Sa son reyisit. Moun kap gade lòt bò, m gade anpil dyaspora. Nou konn konbyen moun ki soti Lafrans, ki soti Etazini, ki vini nan Festikanal? Se di ke nou, mwen m panse nou, e pa mwen m panse non, nou reyisi. Wi, e pou kontinye sa w t ap di a, e ou ka ede l reyisi. Ou ka ede l reyisi. Nou chak ki la ka ede l reyisi plis. E si ane sa a, nou fè 1000 moun, ane pwochèn, nou ka fè 5000, ane apre a, nou fè 10 000. Tout se yon reyisit. Se pa 10 000 la sèlman ki pral reyisi a non. Menm 1000 la se yon reyisit li ye. Donk, se nou tout ki pou ede l reyisi, pou ke chak ane l vin pi gwo, pou l vin pi bon. Epi, ansanm n ap vanse. Se ansanm pou n konstwi yon peyi. Se ansanm pou nou reyisi. A, se Annie ki envite m. Men si bagay la byen mache, ap byen pran, se nou tout ki reyisi, se Ayiti ki reyisi. Donk, mo reyisi a, se l'union fait la force li ye. That's it. E yon bagay tou m vle ajoute nan sa Tizo te di talè, yo mande èske ap gen yon festikanal chak ane? Tizo te trè byen reponn. Yè pandan m ap sot chèche J Perry nan airport la, timoun fò m di nou ke ide fou sa yo, lè yo monte nan tèt mwen, fò m jwenn de moun ki fou menm jan avè m, ki wè ke bagay la poko fini. Paske mwen menm m panse tèt J Perry pa dwat. M panse tèt Fresh la pa dwat menm. Ou menm ou panse, mwen m si. Paske pou nou deside, pou deside pou leve pou vin an Ayiti, Fresh la gen 4 an konbyen mwa depi l pa rantre Ayiti, epi ou deside ou di you know what, ou pa konn ki kote m pral lage, ou pa konn kote ou pral dòmi, ou pa konn sa w pral manje, ou peye tikè w epi w vini. Bon si w vini kounya w wè se nan kanal masak la m mete w pou w dòmi. Se paske w se yon moun fou. E youn nan bagay J-Perry di m lè l ap sot èpòt la yè, li di m, li di m si. sa, ou wè sa nou kòmanse la? Li pa di sa ou kòmanse non. Li di, ou wè sa nou kòmanse la? Gade, se pou nou fè l chak ane. Nou fè l yon kote. E kòmsi li menm li gentan tèlman eksite. Se pou montre nou ke travay sa ka fèt la la. E nou tout, nou se yon pil atis avèk anpil valè. Nou se yon pil jounalis avèk anpil valè. Chak grenn moun ki la, nou gen anpil valè. M sonje gen yon moun ki te di m, ki te ekri m, li di m, Ani, fò w veye w wi, paske nan ede peyi sa w ka pèdi valè w. M te di sa, si m sot nan yon peyi ki san valè, m ap san valè. Men si m chaje valè, m met valè sou peyi a, m ap vin gen plis valè. Se nou menm. Se nou menm. Se pou nou mete plis valè sou peyi sa, pou lè nou di ke nou soti Ayiti, pou nou pa pale sèlman de 1804, men pou nou pale de yon Ayiti ki digne de nou. Merci beaucoup. M pran yon responsablite. Nou konnen, m ap pran yon lòt responsablite la, m ap pran yon responsablite. E etan done e komite a, etan done komite a deside fò l fèt chak ane, etan done se yon bagay ki bon pou peyi a, Etan done mwayen yo vrèman difisil, se nou ka konprann difikilte ki genyen. Mwen menm J-Perry, nou tout nou konprann. Ou konprann, nou tande ki sakrifis ki fèt pou n la. Donk kounye a, sponsò yo, nou pa Ayisyen. Nou se Ayisyen tou. Oubyen menm lè n pa ta Ayisyen, n ap viv sou do Ayisyen. Èske ou konprann? So, m pa wè nou. M pa pral pale plis. M pa pral pale plis. On bagay konsa. Mwen menm mwen vle vini, J-Perry vle vini, Airline yo. Atis la gen dwa Okay li vle vini. N ap fè nou. Peyi a ede n deja. Èske w konprann? Ede peyi a. Ede peyi a tou. Ok? Kounye a Etchen la m tounen sou ou. Ou tande, nou tande l ap fèt chak ane. Nou tande l ap fèt chak ane. Mesye, Ayiti pa 18 me chak ane. Yep. Lè se befont pak, befont pak, drapo, I love you cheri, I love you lajan an nan pòch ou. Èske w konprann? So fòm nou konn poukisa, mwen menm, flote drapo pou peyi Dayiti, li pa oblije fèt pou lajan. Ayiti cheri m renmen w m ap mouri pou ou chak 18 me. Ou konprann? Ayiti n ap nou fou pou ou chak premye janvye. Èske w konprann? Li pa ka konsa mesye. E m konnen gen anpil atis ki nan Etchemal la ki te ka la men ki gen enkonvenyan oubyen ki te gentan gen pwogram deja. Men sa k ka la yo, ann ann eseye pran pran ti konsyans aswè a kouche. Èske w fake oubyen w real? W ap mande ou renmen peyi, ou pa la. Brimad la se mwa Djepè k ap fè l, k ap pran l. Demen si Dye ve, peyi vin bon, lè gen kanaval ou pral di pa pran frèch la. M konnen nou. Non, sa a m serye. Lè y ap fè yon bèl lòt festival peye, lè yo mande w kiyès pou yo pran nan festival la ki konn fè rabòday oubyen ki konn fè pi bèl kanaval rabòday, w ap leve dwèt ou di se ou pou w ka fè kòb la. Men tou, si w fin rich, m kite w fè kòb la, malgre m konn se manti w fè, nou kite w fè kòb la, jodi a peyi a bezwen w. Li bezwen w. Peyi m bezwen m, m atè a. M la paske mouvman sa a real, mouvman sa a se yon gwo mouvman, yon bèl mouvman, yon mouvman klè li ye. Donk mesye, etan done l ap fèt chak ane, n ap bezwen plis atis, plis sponsò chak ane. Ok? Pou ti pati peyi a ka kanpe. Dènye, dènye sa mwen menm m ap di jodi a, se ke nou toujou ap tann pou yo fè pou nou. La a pa gen tann. Ani, Ani fè premye pa a, mwen fè premye pa a, Fresh la, Jackito, nou tout ki la a, nou p ap tann pou yo fè pou nou, n ap fè nou menm. An nou sispann tann pou yo fè pou nou. Nou s on peyi. Ban m ajoute yon ti bagay sou sa, sou sa Fresh la di a. Mwen menm men kòman m wè l, tankou yon moun k ap gade nan entènasyonal la, tou, e se plis pou transfè yo. Si ou pa nan pati solisyon an, se ou pwoblèm nan. Pwen blank. Ou pa solisyon, ou se pwoblèm. Si ou pa solisyon, ou se pwoblèm. Paske Ayiti bezwen kòb pa w la, kòb w ap fè sou tèt pèp la. Li bezwen l. Mwen menm ou konnen ou konnen ou konnen m fou menm jan avè w. M pi fou toujou. Si ou pa nan solisyon an, se ou pwoblèm nan. Paske gen yon pakèt pòv, nou pòv. Peyi a plen fatra. Ou gen pèl, ou gen bagay, ede nou. Se sa sèlman li ye, se yon bagay trè klè li ye, liy nan trase, se ri w la oubyen lòt bò liy nan. Wi, gen yon bagay tou pandan n ap di sa, paske lè m te fèk kòmanse fè lè Festikanal, li potko Festikanal, nou pa t ko ekri ke se Festikanal. Nou te jis ekri pou festival, te ka ban m 10,000 dola ameriken. Te gen yon lòt sponsò ki te deja ban m 6,000 dola. Lè m soti premye lèt yo, Gen yon sponsò ki di m ale, ou se yon atis entènasyonal, se kounye a m wè w kòmanse fè travay atis ou, konbyen kòb bidjè a ye? Li di nou gon bidjè 30 000 dola. Li di m ap ba w 10 000 dola nan bidjè a. Li di voye yon lèt, voye bidjè pou nou reponn ou. Lè nou voye lèt la epi yo wè Festikanal, yo di nou pa nan bagay politik, lè w vle fè bagay atis w a fè nou konnen. Se renmen peyi se politik. Sa pa politik. Se pa politik. Mwen panse li lè li tan pou nou sispann, pou nou rele yon chyen yon chyen, pou nou rele yon chat yon chat. Li lè li tan pou nou kòmanse mete valè sou sa k merite valè. Pou nou kòmanse mete limyè sou sa ki merite limyè. Paske tout peyi gen pwoblèm pa yo, jan J-Perry di nan mizik ke l ta renmen Ayiti dekole. Tout peyi gen pwoblèm pa yo. Men èske yo chita ap pale de pwoblèm nan chak jou? Non. Yo chèche dè solisyon. E solisyon peyi se pitit peyi k bay sa. Si se nou menm ki se pitit Ayiti nou pa bay solisyon, enben peyi ap toujou rete kote l ye a. M panse, Wideline la, nou konnen nou pa ka pale pou n pa kite l fè ti pale ditou. Li pa vle pale non. Li di ke se atis yo sèlman pou pale jodi a, men mwen menm m pap oze, paske tout lide fou sa, tout foli sa, ti bout fanm sa, jwe gwo wòl ladann e m vle l fè ti pale. Bon, bonswa tout moun, bonswa tout atis, gwo atis ki chita la jodi a. Bonswa, mwen salye laprès e mesye sa yo ki se des infatigables depi septanm jiska jodi a, ki divilge kesyon kanal, ki fè kanal rive sou tout moun, ki fè Ayisyen ap pran konsyans tout kote yo ye. Jodi a, se Festikanal ki mennen nou la. Poukisa Festikanal? Yo gentan eksplike nou tout bagay deja. Kòm te di a, li pa t vle patisipe vrèman nan konferans lan, se zafè atis k ap regle la. Alò m gen pou m antre nan HMI la wi. Men Anie ap bare m. M ap di tout atis ki la yo mèsi. Mèsi pou sa yo ye pou peyi a. Mèsi pou sa yo reprezante pou peyi a. Paske lè nou pale, vwa nou vo 10 000, 15 000, 20, 30 000 moun. Paske nou gen yon gwoup moun k ap swiv nou. Nou se modèl moun sa yo. Lè nou di, si gen yon gwoup k ap swiv Anie, lòt gwoup ki pa renmen Anie an gen dwa pou Djepè. Sa k pa renmen nan pou Jacques Sauveur Jean, pou Fresh lan. Sa vle di lè nou tout atis sa yo ini, n ap pale nan yon sèl vwa, n ap pale peyi, n ap envite popilasyon pou yo pran konsyans, pou yo konnen se yon sèl peyi yo genyen, se sèl Ayiti. Jan m te toujou konn di l, yon moun ka gen 2 demè, men ou pa ka gen 2 lakay. Lakay se lakay. E, wi, se yon sèl ekip pou jwe ladan, se ekip Ayiti a. Se nan ekip Ayiti an nou vle jwe. An nou jwe pou Ayiti. Mèsi. Bay lòt pas. Wè. Bon pas. Fè gòl. Pas. Bon pas. Mèsi, mèsi a tout konfrè ki te deplase, ki te vin patisipe nan.